What up guys, it's your boy KD hashtag gade ou menm ki bezwen tande yon bèl show nan okay la la, tcheke Extra Show RTNS 87.3. Check it out. Zanmi entènot Makemps Extra Show, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, tou depan de kilè nap gade videyo sa. Ebyen nan nouvo videyo sa ke nou pote pou nou, nou te fon kout pye nan lakou Pon Salomon kote nou te rankontre ansanm avèk plizyè gwoup jèn gason ki met tèt yo ansanm pou yo fè travay sa nap gade nan videyo sa ki se travay ke yo reyalize ansanm avèk zo bwa kokoye ansanm avèk latanye. Donk nou te fon ti pale ansanm avèk Wanyo, Wanyo ki se yon komedyen nan vil Okay. Donk nou te fon ti pale ansanm avèk misye. Egalman gen atis Mackendy, gen Josué Berlus, gen yon ekip ki fè pati de staff sa. Donk nou te fon ti pale ansanm avèk yo. Nou pral envite nou swiv reyaksyon yo nan videyo sa. Pa bliye ou menm kap swiv Makemps Extra Show, valè moun nan Sid, abòne ansanm avèk paj sa, donk pou agrandi fanmi an, de fason aske travay la li menm li kapab kontinye. Sou ekip jèn gason, jan nou sot di talè an, ki vrèman detèmine, donk mesye yo chwazi fè sa, yo pa chwazi antre nan gang, e yo chwazi fè travay sa, donk ap ankouraje travay la, pandan ke wap achte youn nan pwodui sa, map kite nimewo an e anba videyo sa pou ke nou kapab kontakte yo pou nou pran po flè pa nou, paske se de bèl po flè ke yo fè avèk latanye ansanm avèk pay kokoye, zo bwa kokoye. Donk zanmi entènot kap swiv nou atravè Makemps Extra Show, gade videyo a jiska lafen, pa bliye kite ti kout pous ou e like videyo a. Ok, nou gen ansanm avèk nou Mackendy, e youn nan manm atelye a, e ki ansanm avèk nou la. Mackendy, kòman nou ye? Kòman bagay yo ye? Bon, e nan non Granmèt la, avèk tout antite yo, e nou kapab di nou byen. Yes, e pou moun k ap tande e gade la, e kiyès ki Mackendy Whatever? Bon, e Mackendy, e se jan la, e se Mackendy Sinley, e mwen gen pou non m toujou, e Papa Djiletan, e ki se atis, ki se yon rapè ki fè pati de yon gwoup, e ki baze l Pon Salomon, e ki se LMG, ki gen ladan 3 MC, ki se Clip, Zoòl Pwòf, e m ap tou pwofite salye nèg yo tou, m panse yo pral swiv emisyon sa a. Ok, donk nou wè w nan atelye a, w ap travay, premye pati travay la se ou k fè l. Di moun yo non, pou moun k ap swiv nou la, e k ap gade nou tande nou la, brother, e kòman pwosesis lan ye lè ke w ap fè yon travay konsa? Bon, alò ke se jan w wè l la, e zo kokoye a, e se li menm ki debi travay la, e se li menm ki manman travay la tou, ok. E sa vle di, e avèk zo kokoye sa, se li menm ki reyalize tout sa ke ou wè la. E yon moun k ap swiv tou, e zo kokoye a, lè w tande kokoye, e ou konnen gen de sòt de kokoye, gen kokoye etranje, e gen kokoye peyi ki se kokoye pa nou yo. E nòmalman, e zo koko nou itilize pou nou fè sa, se zo kokoye peyi a, paske se li menm ki pi fèm. Sa vle di, e jan ki n ap bezwen konsèp travay la, se zo kokoye peyi a ki ban nou l. E se rezon sa k fè se li menm nou itilize pou nou ka rann travay la pi bèl, pi efikas tou. E ou t ap gen yon mesaj pou voye ansanm avèk moun k ap gade nou, tande nou la? E nòmalman, mesaj pa m pou moun k ap swiv nou la, e m ap konseye yo konsome pwodui natirèl yo, paske lanati ofri nou yo, e san ke nou pa peye pou yo, alò ke se nou menm, yo o sèvis de nou, se nou menm ki pou itilize yo, olye de lòt pwodui atifisyèl, e m plis konseye nou, e ann konsome pwodui lokal. Sa vle di, pwodui lokal la, e se li menm ki se fyète nou, se li menm tou k ap voye nou pi wo, ok. M ap mande plis koneksyon avèk lanati pou n ka atenn tout sa ke nou vle. Trè byen, mèsi brother. Ya. Gen avèk nou Wanyo, e anpil moun konn non misye sou non Pè Adjeron, granmoun nan. E men jodi a se pa granmoun nan k avèk nou, se Wanyo, e l'artisan ki ansanm avèk nou la. E Wanyo, kòman nèg ye? Bon, e nòmalman nou anfòm, e paske nou avèk gran animatè nou nan kay la jodi a, avèk gran bout tonton frè nou ki nan kay la, e nan atelye a, e donk se yon plezi pou nou. Pou tout moun k ap swiv ou la Wanyo, donk nou wè w ap fè yon pakèt bèl bèl travay, di nou non, kòman ou menm ou itilize pou fè travay sa yo? Bon, nòmalman, nou itilize menm pwodui tè a ki se zo bwa kokoye epi latanye, epi nou mete l an aktivite san ke nou pa itilize pwodui aleksteryè ki se pwodui ki soti nan peyi etranje. Nou fè bagay yo pirman natirèl. Trè byen. Ou konprann? Donk, bèl, bèl pwodui sa yo ke nou wè w ap fè la, si yon moun ta bezwen yo, kòman yo kapab fè pou yo jwenn yon pwodui konsa? Donk, nou toujou disponib, la, depi ou vin Pon Salomon, lan antre pon an, nou toujou disponib. Konsa tou, ou kapab kontakte nou sou 33 84 48 35. Ou konprann? Oubyen tcheke nou sou Facebook la tou, sou non Pè Adjeron. Donk, dèyè Adjeron an, nou gon lòt bagay nou konn fè ki se pwodui atizana. Paske nou fè bèl konsèt, kòm nou kapab wè, tankou nou gen bèl ti panye sa yo, bagay sa yo. Donk, se konsa nou fè yo. E lè ke n ap fè aktivite sa yo, nou santi ke se yon jwa pou nou, se yon kontantman, paske nou mete kilti peyi nou an branl, nou mete lanati an branl, paske lè w pran pye kokoye a, ou pran latanye a, se lanati k bay li, ou konprann, ki vin fè ke mwen avèk konfrè m yo, ki se Black José, ki se Papa Djiletan, alyas Mackendy, ti frè m, nou met tèt ansanm pou nou fè yon bagay kolektivite pou kapab itil peyi a. Paske ke de nos jours, jèn yo plis lage kò yo nan sa k pa sa, e kenbe zam. Donk, nou pa kenbe zam, nou kenbe bout kouto pou nou kapab skilte zo bwa kokoye, pou nou kapab skilte banbou, pou nou kapab fè tout bagay avè l. Trè byen, yon travay konsa, Ronio, kisa yon moun ka fè avè l? Kòmsi lè l fin achte l, èske se jis li ka mete flè ladan l? Kisa l ka met ladan l ankò? Donk, se yon pwodui nou fè, kòm ou kapab wè, jan l ye a, ou kapab mete flè ladan epi ou kwoke l lan yon klou lan mi. Ou konprann? Donk, se konsa nou fè l. Konsa tou, ou kapab pran l ou mete l sou biwo de travay ou. Ou ka mete l nan stidyo tou. Ou ka mete l tout kote ki gen yon konfò, an swa de konfò, a di ke ou kapab met pwodui sa. Ou konprann? Donk, se yon pwodui, depi l tonbe, li p ap blese w. Se pa moso boutèy. Trè byen. Yon mesaj pou tout moun k ap gade w e k ap swiv ou la, brother. Mesaj mwen pou tout moun k ap gade m, Ayiti n ap gade a, se pa t konsa l te ye. Ou konprann? E se yon konplo ke nou pran. Donk, nou menm kòm jèn, nou chwazi konn tèt nou, nou chwazi respekte kilti nou, e nou chwazi fè sa k pas, e sa ki bon. Paske kwè nou kwè nan nouvèl Ayiti a. Lè nouvèl Ayiti a, e sa yo gen pou gen gran valè. Konsèy mwen m ap pote pou tout jèn k ap gade emisyon sa, e k ap gade bout live sa, e se konn tèt ou, konn tèt ou epi chwazi kreye yon bagay, epi w ap wè ke w ap viv yon vi ki nòmal kòm tout moun. Alò, se te yon plezi pou mwen, pou m te gen avèk mwen animatè pa m, Mackenson, pou l fè bon entèvyou sa avè m. M santi m kontan, m santi m ravi. Pase pran pwodui a, pase vizite nou, epi vin fè lakay ou bèl. Raple moun yo nimewo. E c'est le 33 88 48 35. E tout moun Okay, tout moun, depi se w Ayisyen ou nan kat kwen planèt la, Jwaye Makaya, ok, nou pa lan Nowèl la nou menm. Nowèl la se menm bagay, bagay Jezi a. Jwaye Makaya. Lè w di Makaya, se ansyen, ansyen, ansyen ansèt nou yo ki te konn sot lan krik mòn, ki te konn pran dè plizyè jou deyò pou yo pote anpil pwovizyon vin desann nan vil la pou tout moun rasanble vin manje ansanm. Donk nou pa t konn Nowèl la nou menm, ok. Jwaye Makaya ankò yn fwa. Extra cho!